Kèlkeswa kote ou konekte ak Ayiti ki Nouvèl 509, nou koube nou byen ba pou n rantre lakay ou, pou n toujou kenbe w enfòme de tout sijè daktyalite ki gen nan lakou peyi Dayiti. Pandan ke nou p ap janm sispann di w mèsi paske ou toujou pran le swen pou pataje videyo nou yo, pou kòmante e pou abòne ak bèl chanèl sa a ki se Ayiti ki Nouvèl 509. Byen ke w ap toujou kontinye ede nou chache abòne. Pa bliye, toujou pataje videyo nou yo avèk fanmi w, zanmi w ki poko abòne ak nou. Epi toujou sonje pou aktive ti klòch notifikasyon an pou pa rate youn nan videyo nou yo. Paske staff Ayiti ki Nouvèl 509 lan byen motive, nou byen detèmine pou n pèmèt aske ou toujou rete enfòme de tout sa ki ap fè aktyalite nan lakou peyi Dayiti. Ebyen zanmi fidèl entènot Ayiti ki Nouvèl 509 yo, kite n raple w jounen ki te premye me 2021 an make dezyèm anivèsè nou la. Nou la ki se nouvèl oryantasyon inifye pou libere Ayiti, yo te chwazi nan okazyon dezyèm anivèsè sa a pou te òganize yon bèl konferans deba. Kote nan konferans deba sa a, pwofesè istoryen Victor Benoît, li te prezan pou l te kapab prezante popilasyon ayisyèn nan kisa ki referandòm nan. Konbyen referandòm peyi Dayiti deja konnen? E se te yon okazyon tou pou ansanm lidè ki fè pati de nou la te prezante yon konferans pou laprès yon fason pou kapab eklere popilasyon an davantaj sou nouvo regwoupman politik sa ki se nou la. Nou pral kite w swiv kisa ki t ap di, kòman ansanm manm sa yo t ap elabore, ki objektif nou la. Men jiskavan, nou pral kite w swiv kòman ou kapab abòne ak bèl chanèl sa ki se Ayiti ki Nouvèl 509. N ap tounen touswit. Le comité de direction du parti remercie les membres de leur confiance et promet de travailler d'arrache-pied pour faire de Nou La un parti moderne comme nous le souhaitons. Pendant ces deux années marquées par la crise sanitaire Covid-19 et les problèmes socio-économiques, Nou La s'est attelé à se faire une place dans l'arène politique haïtienne, d'une part en faisant la mise en place des coordinations communales, bien que en retard sur le développement, sur le calendrier de développement, et d'autre part, entreprenant des activités en vue de la construction d'un pôle politique de concert avec d'autres camarades comme le MOPOD, RSD, ENA et autres organisations. Avec ces structures politiques, Nou La a fondé les FND, les Forces Nationales pour la Démocratie, sont devenues une entité politique incontournable de l'opposition, respectable et respectée. Le regroupement des partis politiques et organisations est bel et bien inscrit dans nos chartes comme un des objectifs importants de notre parti. Car nous sommes attachés à l'idée pour qu'il y ait dans le pays quatre ou cinq grands groupes politiques. Nou La est le parti qui promeut la révolution douce. Nous entendons par révolution douce remplacer cet État prédateur par un État de service, rallier un nombre important d'hommes et de femmes amoureux et amoureuses de la justice, de l'équité, de l'égalité entre hommes et femmes. Révolution douce veut dire pour nous, Noulaïstes, il faut faire des réformes réelles pour permettre aux jeunes femmes haïtiennes et hommes haïtiens de se sentir fiers de leur pays. Nous avons besoin de réformer le système judiciaire pour finir avec la marchandisation de la justice, pour que nos centres carcéraux cessent d'être réservés uniquement aux gens de profil social modeste ou défavorisé. La détention préventive prolongée doit cesser d'être la marque fabrique de cette justice de poids et de mesure. La révolution douce veut dire pour nous, il faut une école républicaine capable de former des Haïtiennes et des Haïtiens respectueuses de la Constitution et des lois du pays. La révolution douce veut dire pour nous, il faut un système économique et financier ouvert à toutes les filles et à tous les fils du pays. Il est grand temps que l'on construise une bourgeoisie nationale à dominante noire, puisque plus de 95% de la population haïtienne est noire. Pour finir, Nou La ap pote solidarite l ak tout peyizan Savann Dyann, kote Leta PHTK pran plis pase 8600 ekta de tè, li remèt li bay kapitalis ayisyen pou plante pwodui pou al voye nan peyi meriken, pandan CNSA deklare plis pase 4 milyon ayisyen nan ensekirite alimantè. Savann Dyann se yon kote ki bay anpil manje, tankou pwa kongo, kann, yanm, bannann elatriye. Plan sa yo rantre nan kad plan antinasyonal ke pouvwa PHTK a li menm li genyen. E se sa k fè nou di fòk Jovenel kite peyi a, kite pouvwa a san pèdi tan pou peyi a rale, pou peyi a kapab rale souf. E n ap di ankò une fois de plus, nou kanpe bò kote peyizan e travayè e agrikòl nan Savann Dyann yo, e nou di ankò aba tout referandòm. Coordination nationale de la nouvelle orientation unifiée pour libérer Haïti, NOULA, tient d'abord à remercier le doyen de la classe politique, le professeur Victor Benoît, pour sa brillante présentation concernant l'histoire des référendums dans le pays, en ce moment où ce vent du totalitarisme, de l'autocratie, de la dictature souffle si fort sur Haïti. Les référendums taillés sur mesure ont toujours été l'apanage des assoiffés de pouvoir, des assassins de l'espoir et des tenants de ce système apatride et prédateur qui nous tient à la gorge depuis deux siècles. Merci, professeur Victor Benoît. Merci, Maître Ben. NOULA ap pwofite pou n di pèp ayisyen nou pa gen lechwa. Se bare anwo, bare anba. Nou pa nan referandòm chanpwèl ak prezidan defakto Jovenel Moïse ki pa gen ni moralite, ni kredibilite, ni lejitimite pou enpoze n pwojè antinasyonal sa. Chers Noulaïs, comme l'a si bien mentionné le docteur Renan Armstrong Charlot, coordonnateur national de NOULA, nous sommes fiers de vous. Malgré le climat de terreur, l'insécurité permanente, le banditisme institutionnalisé, vous avez su comprendre durant cette année la nécessité de nous construire à travers les 10 départements du pays. La bataille pour faire triompher la révolution douce passe obligatoirement par l'organisation constante de nos structures. Continuez à renforcer la coordination, les coordinations communales et départementales. Malheureusement, la crise sanitaire nous a empêchés de nous rendre à l'extérieur pour rencontrer nos différents représentants. Mais nous sommes certains que sous peu, les structures de NOULA au niveau de la diaspora seront établies. N ap raple nou ke fas a sistèm predatè sa, fas ak volim koripsyon sa, fas a kantite lajan ki nan men lènmi pèp la, fas a klima laterè ki blayi la, Sèl mwayen pou n rive genyen batay sa a, se nan òganize n. Òganize n pandan n ap sonje chak jou modòd la. Tout klas politik pwogresis yo pa bliye, pise gaye, pa kimen. Yon sèl dwèt pa ka manje kalalou demokrasi, pa ka manje kalalou libète ak dignite. Dignite nan tabli bon jan travay ki pa chomaj degize, ki pa fèt pou nou fete yon bèl premye me kote nou dwe pase de 70 pousan jenn gason ak jenn fanm ki nan chomaj a mwens ke 10 pousan. Le 1er mai 2020, lors de notre premier anniversaire, NOULA exprimait clairement sa foi inébranlable, sérieuse, non démagogique et profonde en une mise en commun de toutes les forces progressistes du pays, en une synergie de toutes nos ressources pour qu'Haïti puisse sortir de ce marasme sociopolitique. Nous avions invité tous nos membres, nos sympathisants et nos supporters à la réflexion en cette quête de grande synergie. Aujourd'hui, nous sommes fiers, nous, dans NOULA, comme vient de le dire le docteur Renan Armstrong Charlot, de faire partie d'un pôle politique contenant plus de 29 organisations politiques de la société civile, les Forces nationales pour la démocratie, FND, avec comme coordonnateur notre frère Serge Jean-Louis, homme politique de grande conviction et pris de grand amour pour notre Haïti chérie, sans négliger la présence au sein du FND du doyen de la classe politique, l'infatigable combattant depuis des décennies pour l'instauration d'un état de droit, Maître Victor Benoît. Pour ne pas faire de jaloux, je me garde de citer d'autres figures emblématiques de ce pôle de dynamique, Antoine Arodon Bien-Aimé de ENA, Francisco Assis de Cohorte Patriotique, notre frère René Civil de l'Émergence, l'élégant Paul Antoniel du parti Chrisla, nos frères et sœurs de Respiration Haïti, du parti Influence, etc. Tout ceci qui nous me tiennent à cœur. Cette volonté de mise en commun nous a conduits vers cette démarche unitaire avec d'autres pôles et partis de l'opposition, telle Opération Tête Ensemble, Opération Tête Ensemble, MTV, En Avant, Entente et nous et FND. NOULA ap pwofite pou asime totalman deklarasyon senk estrikti politik sa yo. Nou panse jodi a, pa gen moun ki gen ejemoni nan lit san mèsi n ap mennen kont pouvwa defakto sa a. Pa gen moun ki gen monopòl nan estrateji pou mete do pouvwa diktatè sa a atè. Si yon gwoup gen yon estrateji selon filozofi pa l, se dwa l. Men nan NOULA, nou pa dakò ak sektè k ap kraze lòt sektè. Konpòtman sa a, se nan avantaj pouvwa sa a l ap ye, li ap mennen nou, pouvwa sa a, nan katastwòf. Nou dwe konprann ke nou nan yon bato ki gen yon kaptenn ki antete, ògeye, ki pa sansib a mizè pèp ayisyen, k ap fonse tèt bese nan yon dinamik swisidè. Tout estrateji k ap pèmèt peyi a delivre n de kaptenn sa a pou n rive mete peyi a nan ray demokrasi, NOULA ap fè ak anndan FND ap di bravo. N ap pwofite pou nou di mesye Jovenel Moïse, manda w fini depi 7 fevriye 2021. Popilasyon an repete w li plizyè fwa, sa w ap fè nan palè sa a toujou? Ou chita sou gang, sou fòs zam ou, sou ensekirite pou blayi laterè ak dèy nan fanmi ayisyèn yo. Fòk ou lache pye w. Tout sektè di w yo pa vle w. Li lè li tan pou rekonèt ke peyi a bouke ak move gouvènans ak enkonpetans. Nan lokazyon dezyèm anivèsè sa a, NOULA ap pwofite mande liberasyon tout prizonye politik yo, tankou Anel Belizaire, Killick, Babas, Garry Philémon elatriye, san nou pa bliye militan Lavalas konsekan Germain Jean Baptiste, alyas Ti Jèmen. Ke fòs fè nwa yo fenk arete pandan l soti nan yon manifestasyon. Pandan bandi ap taye banda nan fè masak ak kidnapin, militan konsekan ap manje prizon san rezon. E tout moun konnen poukisa Anel Belizaire ap manje tout prizon sa. N ap fini pou nou di, ala bèl sa ta bèl si tout fòs pwogresis nan peyi a ta mete tèt yo ansanm pou yo ta chwazi yon fanm dyanm, yon fanm ki gen fanm nan li, ki gen lanmou nan kè l pou peyi l, oubyen yon gason kanson, yon gason konsekan pou n retire peyi sa nan sa l ye a, nan bon jan eleksyon lib, onèt, enklizif, teknikman posib. Pa sa pouvwa defakto sa a panse l te ka fè nan figi nou la. Kote malgre lajan yo, fòs fè nwa yo, nou arive fè yo kaba devan volonte pèp la. Nou abitye fè l deja, nou pral refè l ankò. Viv la revolisyon dous, viv nou la, viv FND, viv tout fòs politik ki kwè nan tèt ansanm. L'heure de la révolution douce, une nouvelle.